ba l randevou sa la, li poko janm vini. Hey, madanm. Hey, tann dat sa. Mesye. Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? M anfòm wi, men m pa konn poukisa w fè m vin la. Oh, kòman poukisa? E pa zanmi m ou ye, m te anvi wè w. W ap pase m nan blag, bon yè nou t ansanm. An, si yè nou ansanm sa ka fè m pa ka anvi wè w? Kounya di m èske w damou m kounya? Èske w damou m? Ki bagay damou sa? E pa zanmi m ou ye? Wi, wi, men sa ka rive w tonbe damou, ou pa konn kijan pou di m sa. Ou serye? Wi, m pa damou non, okontrè. Kè w cho? Ou vle konn poukisa? Non, men ou ban m yon randevou. Yon moun men nou vin rankontre la. Ey, moun ou manti, ou kwè w te di ou pa t ap montre m moun nan, ou pa t ap montre m moun nan ankò. Ki moun? Bon, yon bagay ki te pase lakay la avè w, te gentan, yon bagay ki pa menm gen rapò a moun ou te gentan di oh. Non, e pa moun sa, e pa moun sa, oh. Non, e pa moun sa. Ou bliye ki sèn ki te fèt lakay ou an? Depi e pa li menm, ou pa bezwen montre m lòt moun ankò. Sa k pase? Wi, ou te montre m wè l bèl timoun sa, oh. Non, non, non. Oh, yo serye? Kè w ki cho konsa? Oh, oh, kè m plis ke cho. Depi e pa li menm, m ap fè l wont wi. Ou p ap fè l wont, okontrè, w ap byen. Sa vle di sa w vin avè l lan pi bèl. M pa di sa non. Ah, men depi l pa pi bèl, m pa, m pa. M ap prezante w yon moun, ou pi cho pase mwen k ap prezante w moun nan. Men ok. Tann moun nan m wè. Wi, ret tann moun nan. Yeah. Bonsoir. Bonsoir. Fabiola. Kòman w ye? Mwen trè byen. W ap salye mesye a. Bonsoir. Se moun sa m t ap pale w lan. Darline Jackson. Enchante, Jackson. Oh, a bon bèbè? Ah non, m pa bèbè non. Oh, m prezante l yon moun epi se souri l ap souri. Sa mete dlo nan bouch ou? Ah wi, m pa t panse si l te bèl konsa. Li pi bèl toujou ki nan foto. Waw! Antoulèka, m p ap ka rete, m te gon bagay m pral achte, m pral tcheke l epi m ap tounen. Ah, w ap kite m la avèk Jackson? M ap tounen, m pral achte yon bagay. Li pa yon tounen rapid. E pa yon dyab li ye. E w k di m pa konnen non. Men w ap konnen. Ok. Bonsoir, kòman w ye? Mwen trè byen, wi, ou menm? Anfòm, m trè byen. Ou pa panse si w te fè yon ti rapwoche li t ap pi bon? Paske si yon vòlè pase la l pran m, m p ap ka gentan fè anyen pou ou non. Gason toujou konsa, kot vòlè sa pral pase pou l tonbe la? Kòman w di m ap chita? Wi, m ap koute w wi. Bon, m kwè ke Fabiola te pale w de mwen. Wi, li te pale m de ou, men kòm m konnen Fabiola ki te di m, e ou k ap di m pou m ka konnen pi byen. Ok. M se zanmi Fabiola e m kwè ou menm tou ou se zanmi Fabiola. Wi, mwen menm tou m se zanmi Fabiola. Bon, w ap eskize m si w wè m yon jan timid. Se bote w, bote w, bote w waw. Bote m fè w timid? Oh waw. Gen moun ki konn di w bèl. M pa kwè. Kòman? Pou m pa ta gen moun ki pou di m bèl? Non men jan w bèl la, non men jan w bèl la pa gen moun ki ka di w nan ki nivo w bèl. Apa w la w ap tou di m? Ou menm mwen m pa wè ki pawòl pou m ta di. Jis di waw, ok? Waw! Ok. Ou pa fè anpil tan? Non, m p ap rete non. M p ap rete paske m ou konnen. Sa w panse si n al manje yon bagay ansanm? Manje jodi a, m pa kwè non. M pa t panse pou manje a non. Poukisa ou toujou ap met min nan? Ou pa wè lè w souri ou pi bèl? Ou konnen m pa tèlman rekonèt ou, sa vle di ou oblije met min. Oh! Sa se, wi. Paske ou pa rekonèt mwen ou oblije met min. Klalo. Min nan pral fè m pè w. M pa di sa non, ou pa ka pè m paske m pa yon dyab. Se sa m ta di tou. Ebyen, sa n ap fè? Kòm ou di ou t ap envite m soti, kote nou ka ale la? M wè l pi bon paske nou chita sou yon plas la gen bèl van, bèl tanperati a nòmal. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Jodi an se yon debi. M pa vle ale sèl. Se sa m wè wi. M espere ke nou ka rewè ankò e m espere ke ou ka ban m kontak ou. Kontak mwen? Eskize si w wè m di sa rapid, se pou m pa bliye pou lè w prale. M panse kontak mwen se Fabiola k ap ba ou l, paske si Fabiola fè m wè kote w m panse li k ap ba w kontak mwen. Sa e Fabiola pou ta jwenn ki pou ba w kontak mwen. Non, men mwen rankontre w kounye a. Non, kòm mwen ki ye la fò w tann Fabiola pou l ba w kontak mwen. M sorry pou sa. Mon Dieu, bon, dwòl menm. M pa dwòl, se ma façon à moi. Oh oh oh! Bon, ebyen ok. Sa vle di tout sa m gen pou m di se Fabiola pou m di l. M pa di tout sa w gen pou di se Fabiola pou di l non. W ap just fè Fabiola ba w nimewo m. Ou konprann? Ou pa pale a Fabiola? Ki trè senp. Genlè yon konbinezon w mare avèk Fabiola pou l ban m yon fo nimewo. Non, m pa moun pou sa. M pa panse Fabiola ke zanmi l ye pral ban m yon fo nimewo si chak jou w ap wè nou lekòl menm kote. Non, men Fabiola konnen w avan m. Sa ka rive. Sim ke sa. M bwote w mwen pa rasin ankò, m pa wè sa k pa ye. Sof ke ou bèl anpil. Mèsi, mèsi. Lè w souri ou bèl anpil. Mèsi. Ou pa twò janti non. Oh, jan m ye la m pa janti toujou, kijan w te vle m? Pi janti, tou janti, kòman, kòman m ta di sa, pou m te pi poze toujou? On sen, non. Si m te sen m pa t ap ka manje, m dezole. Serye? Vrèman? Yeah. Men m pa fin kwè gentan pou relasyon an. Sa n ap di sou mwen la? Ah. An ap di w deplase w pa janm tounen. M pran tan? Si w pran tan. Sa k pase? Pa gen anyen k pase non. Bon moun ap ban m move jan. A ki pati Vèmin? Lenpresyon m ba l move jan. Oh, kiyès ki Vèmin nan, Fabiola? Pardon chérie, zanmi pou mwen. Pa okipe demwazèl la. Bon, m genlè pral ale wi. Deja? Se yon bagay m pral regle. M te di w sa deja depi lè m te piti. Men m pa panse. Epi tou si m te konnen w ta pral fè m rankontre w yon rèn konsa, m t ap lèse sa m pral fè a pou m te vin ba l tout tan m. Sof m vin. Ou ka toujou lèse sa w pral fè a. Non, men m gen pou ba l pawòl mwen menm. An, ou panse m ta anvi rete la ansanm avè l? M pa di sa non. Ebyen. So, bon, menm nimewo telefòn li mande m, li di m kap ban mwen. M espere pita w ap voye l pou mwen. Ebyen, m a voye l ba ou pita, si e mwen k ap ba ou l. Ou otorize m? Ok, m a voye l ba ou pita. Sa n ap di sou mwen la? M pa renmen lè moun ap pale sou mwen non. Non, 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 bagay pa nou n ap pale. Ah, eskize m. Ebyen, m ale. Ale, ma chérie. N ap pale pita. Ale, prensès. Bye. Au revoir. Bye. Ciao. Ale. Ok. Sa k pase? Pa gen anyen k pase non. E ki an fè bye. Bye. Alò, kijan w te vle m di bye bye? Yon moun te rankontre premye fwa, w te vle m annik di babay. Wi. Se pa sa m di w non, fòk ou yon ti jan mou. M mou, m menm twò mou menm. Ou twò santi sa? Ou kite m ba l menm, m menm twò mou menm. Waw. Well. Ou konnen moun sa yo mwen m pa fin tèlman fye yo, m di w sa deja. Se paske ou menm ki fè m ret pale avè l la, ou konnen m deja. Pwoblèm nan, moun pou pa fye a ou pral fye l. Sa ka rive. E zanmi m li ye, m kwè nan li. Si m pa t kwè nan li ou zanmi m, m pa t ap janm prezante w. Enben, kòm ou gentan prezante m, n ap kontinye pale lè m wè fason m ap fè yon ti rilaks. Dat se pa fè zanmi m nan soufri. Konn pa gen soufri? Ou serye? Twòp soufrans pa bon. Ou konnen lè moun ap soufri, l ap mouri. Depi soufri twòp. Enben, l te deja prèske mouri. Si w wè l mouri, Fabiola. Antoulèka, m te byen kontan wè w byen bèl. Wè nèg la, bouch li plen dlo, li pa ka menm pale. E sa m wè, lè w vire l dèyè m nan, e prèske mwen k ap met pawòl nan bouch li, wi. Waw, e tèlman li pa jwenn mo pou l di. Ou konnen e konsa m ye tou, depi yon nèg wè m pitit, fò l tonbe. E pa ti koze. E sa l ye, e sa l ye. Wi, e sa l ye. Antoulèka, m p ap rete non, cheri. Enben, menm mwen menm tou, m ap tou al ansanm avè w. N ap tou al ansanm? Wi. Sa m ap ret fè sou plas la. Ann ale, ann ale. Ann ale. Mwen menm tou m kontan wè w wi. E poutèt sa w fè m vin la a? Sa w m anvi wè w menm. M rele w m di w pou nou ka rankontre menm. Ebyen men mwen wi kounye a. Ou pa t anvi wè m? Wi. Mwen di sa m pa kwè. An pasan. M pa t ap vini. Ou vrèman joli. Mèsi. N ap mache. Ann ale. Ou gen lè gen move jan. Mwen m gen move jan? Si m te gen move jan, w panse m t ap sot lakay mwen vin kote w la? Bon. M twò janti, menm wi m vin jis la kote w. Vrèman, e pa manti. Sòti. N ap fè yon ti chita la. Vrèman, n ap fè yon ti chita la, poutèt solèy lan vrèman cho a kontinye mache la. Ah bon, jodi a la non, kès k ap pase, k ap pase tcheke la? Ou kwè m jiska pa ta vin dèyè m la, m al dèyè lajan. Ah non, li di kase la non. Bon. Jodi a m ap resi pase yon trè bòn jounen nan vi m. Mesye. Wi, paske moun m pi renmen o monn nan bò kote m. Waw. Ou pa kwè? Oh, m pa di m pa kwè non, m di waw. Talè, poukisa nou menm fanm ayisyèn, lè yo di yo renmen nou, nou pa janm kwè? Paske pifò se blofè yo ye. Se sa wi. Paske prèske tout sa se modpas. Li gen dwa pa vrèman poutèt ou konnen. Non men, pou ou arive a yon bagay, fòk ou pase yon etap. A men m pase yon etap deja. Non men fòk E sa k fè m ka di sa. Non men fòk m di m renmen w epi aprè w ap ban m letan pou w aprann konnen m epi aprè sa n ap fè a pou n fè l. E sa m ap fè la wi. Si m pa t bezwen konnen pou si m t ap kite lakay mwen vin chita la ansanm avè w. Ah, sa vle di m gen espwa ke nan de twa semèn la, tu seras ma femme. Non. De twa semèn? Mwen m p ap ba w manti. Avan m lakay mwen, m gentan kouche, m ap imajine lè mwen ansanm avè w ap antre legliz. Lè m ap foure bag nan men w. Vrèman? Antre legliz menm? Ou serye? Ou toujou gen yon repons a tout bagay. Kòm, poukisa m pa gen repons a tout bagay? Ou pa menm gen 3 semèn depi w gentan m gentan panse antre legliz, bag, tout sa. Ou pa mal pou reve non. Waw. Rèv mwen yo rive lwen vrèman. Oh wi. Men se pa fòt mwen. Se pa mwen k ap pale, se kè m k ap pale. Bonswa, sa k ap fèt nan fi a? Anfòm, anfòm, wi sista, sa k genyen? Mwen la poze. Dènye mo m chache bagay m te pale avè w la. Oh wi, m toujou sou sa la, cheri, m ap tann la. E ou m vin chache l, m pa konn si w prè. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. M nan lari a, je m pou tout bagay. Ou nan mafya, men m pou lari a, pou tout bagay nèt la. Nou prale, m pa pral ansanm avè w non. M pral avan w ap vini dèyè. Apre m ap antre nan kay la, w ap salye sou m si w pa t avè m. Epi, depi w wè m monte anlè a, ou mèt monte vin jwenn mwen. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm non. Ah, ok? Ah, ben ok. Pa gen pwoblèm. M ale, m ap tann ou. Ah, ben ok, m ap rive sou ou, yeah. Kòb la frèt wi la, kòb la frèt wi. Mwen talè m ap rive sou li. Nan 5 minit la, m rive sou li la. Pa gen kòb nan. Renmen sa. Ban m di w koze. Si se te pou mwen menm, pèsonèlman, m pa kwè m t ap janm renmen w. Men kè m gentan chwazi w. Èske w panse m ka goumen ansanm avèk kè m? Èske m ka goumen? Ou ka fè l. Èske m ka goumen avèk santiman m? M pa di w sa non. M pa di w sa. Non, men èske w panse yon moun ka goumen avèk lonbraj li? Jamè. M konn eseye fè sa. M ap gade l, l ap gade m, n ap fè menm jès. Ou ka fè sa. Ou genlè renmen bay blag. Ah wi, ou konn fò n bay blag. Men, an pasan, lè w ap souri menm, w a di e solèy la l ap leve a 6 è di maten. Tèlman souri w bèl. Oh, mèsi. Kòman fè chak tan m fè w konpliman, olye pou souri ou fache? Sa k fè sa? M dyanm wi. Ou satisfè? Non, ou konn kilè m ap satisfè? Lè w ap di m, men kle kè w, men kle kò w, m mèt fè sa m vle ansanm avè w. Kle kè m, kle kò m? Wi, pou m ka fè sa m vle ansanm avè w. Pou m konnen se sèl mwen ou renmen. Sa vrèman difisil pou le moman. Pou kounya. Men demen si Dye vle sa ka fèt. Demen si Dye vle non. Non, lè m di demen si Dye vle, demen se pa fòseman demen maten, men nan kèlke jou. Non, pou ou menm si l te demen maten l t ap pi bon pou ou. Mwen m jis di w non. W ap eseye mete yon baryè ant mwen ansanm avè w, poukisa? M pa mete baryè, si w wè gen baryè la, gade la pou w wè. M pa fèmen pòt la. Antouka, menm si w mete baryè, mwen m ap jwenn yon fenèt kanmenm pou m pase. Kwè m. E gason w ye, sa pou pa ta di. Non, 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 e pa gason m ye non, m damou. M pa wè sa non. Fabiola pa di w kijan m renmen w? Ah, depi aprè m dekwa di Fabiola wi. Menm maten m pa. Li pa di w menm dòmi m pa janm ka dòmi. M fè 3 jou m pa dòmi. Fabiola dòmi avè w? Non, e ou m ap di sa, m fè 3 jou m pa dòmi tèlman m ap panse avè w. Mwen menm m pa wè. Yo m p ap ba w manti, m twouve sa dwòl pou yon moun m fèk konnen gentan fè tout efè sa sou mwen. Ou genlè gen maji sou ou. Non men franchman, di m. Ou wè m se yon moun ki gen maji sou mwen? Dayè yon timoun legliz m ye, m pa ka gen maji sou mwen. Non, ni mwen tou, yon timoun legliz. Sentespri Bondye ki sou mwen, ou konprann? Bon, m ta swete aprè Sentespri Bondye ou ban m plas la. Sa mande reflechi, ap yon bon tan ankò. Talè, genlè gon bagay ki rive w nan relasyon amourez ki te tèlman fè w mal kounye a w vin mefye tout gason, tout gason pa menm. Byen si, m konprann. Tout pa menm, men tout prèske menm jan. Sitou pou gason ayisyen. Ou genlè gon pwoblèm avèk gason ayisyen, m pa ka konprann. Kisa gason ayisyen fè w? Jiska prezan m pa di m gon pwoblèm avè yo non. M jis mefye m de yo. Ok, m pa ayisyen. Ki lang w ap pale la? M pa ayisyen. Sa w ye? Non, m se yon etranje ki jis pale kreyòl. Bueno. E sa w chwazi pou di m? Yo, wè chak tan w souri kè m ouvè tèlman souri ban mwen. Oh wow, mèsi ankò. M santi m ta tounen jesifwa oubyen bicha, m ap ba w blag chak jou epi pou w ap ri. Se pa tout non. Non, bon, w a ekskize m, m p ap ka fè twòp tan avè w la, paske. Mwen menm tou m p ap rete paske m pral lakay la, m gon bagay m pral regle. Ok, m gon devwa m gen m al fè. M espere ke n ap rewè ankò. N ap wè pi souvan, n ap aprann konnen youn lòt. Pi souvan, m pa vrèman gen tan non. Ou ka vin lakay mwen, m al lakay ou. Lakay ou tou? N al nan restoran. O mwen restoran, men lakay nou non. Otèl. Otèl? Otèl menm? Non men poukisa? Fò m leve. Depi yo di otèl la, otèl la gen pisin ladan menn. M pa janm. Gen restoran nan e otèl yo. Pou le moman otèl pa ladan. Dakò. Nou fèk rankontre pa ka otèl devan, oh Bondye. Antouka, mèsi paske w te vin kote m. De rien. Sa fè m plezi. Vrèman.